papa, pwoblèm, pwoblèm. Apa w ap bwè menm? Pran chèz konsa, pran chèz. Woy! Gade, e pa bagay sa yo w ap bwè menm? Ebyen kouzen sa pou m fè, pa gen le chwa. Bagay la pote mal anpil kouzen. Madanm mwen, m pèdi madanm mwen kouzen. M ko pèdi fanm nan men li gentan mouri deja m konnen w te renmen l anpil. M konnen w te renmen l menm mwen menm m te renmen vye kouzin nan anpil frè m. Li te konn ede m anpil paske m konn vire la menn m al bò kote l la l al fè ti manje ban mwen ou konprann sa m di w lan. Men monchè e m sonje l tou men ou konnen gason yo oblije mare senti w moun nan gentan mouri deja frè m. Men kouzen, m vin konstate yon bagay. Yeah. Kilè moun nan se te vrè kouzin ou vre? Monchè, paske mò pa lage m. Bon kouzin. Bon pa lage m. Lè m di w sa patnè m, lè w tande m rankontre a kouzin sa frè m, pou nou kòmanse pale. Nou konn fè dezèdtan ap pale, nou pa janm fin pale frè m. Tèlman nou gen pawòl n ap pale. Kouzen m renmen sa men. Bon vye kouzin wi. M renmen sa anpil wi kouzen. Men baz, m pa vle kòmsi pou w ap plede pale sa pou sa vin pase nan tèt mwen pou m ap domine de sa. Ou konprann sa m di w la? Monchè, ann just kite bagay la menn. Kòm li gentan mouri, kouzin gentan mouri, se yon bon vye kouzin li te ye pou mwen, m te renmen l anpil. Ann eseye bliye sa. Ann eseye bliye sa e reprann nou tande patnè. Tande kouzen. Kouzen jan m pale avè w la menn. Ou panse si m gen yon pwoblèm avè w m ap montre w m bwè. Ah wè non kouzen, ki pwoblèm pou gen avè m? Non, ou gen dwa. Aprè ti sa k pase yo. M gentan ranje sa, gade depi syèk la se yo k ap ban m lebra. Ou gen dwa panse m gen yon pwoblèm avè w epoutan m pa gen pwoblèm avè w. Distrè w kouzen, distrè w, ou mèt distrè w menn. Ou mèt ban m rès la wi, ban m ti rès la menn. E bwè m fini wi menn. Si se mwen menm la, m t ap gentan pran yon lòt fanm. Pran yon lòt fanm, m bliye bagay sa. Monchè, lòt fanm nan pa fasil non menn, nan moman menn, nan tèt mwen la menn. Monchè, men m konnen e bon jèn jan w ye, menm mwen menm m t ap ede w pa la fanm sa w t ap pran. Pa la toujou serye. Se bagay yo menn. M t ap ede w pa la menm, si w konn sa m di w la. Ou serye kouzen? Men e pa sa k nan may mwen menm. Ou konprann? Aprè w fin soti nan yon blesi konsa menn, m pa vle vin pran lòt. Garanti w mwen, m ap ede w jere pwoblèm nan. Depi w fin pran, ou jwenn yon fanm w ap pale, mete m sou liy nan. Mete w sou liy nan. Alèz. Depi w mete m sou liy nan frè m, m ap ede w pale avè l epi m ap fè w alèz. Men yon sèl bagay m konnen w se yon nèg ki dakò. Si w konnen w pral ban m pwoblèm, si m ap pale avè l yon bèl pawòl, m poko pral panse pou mwen. Non e pat sa kouzen, e pa pwoblèm non, e pa pwoblèm nan m bay non. Men se fason m te jwenn ou an, se fason sa l te ye. Ou konn sa m ta renmen? M ta renmen si se e ta yon kouzin mwen pou ta renmen. Ankò? Bon malerezman priye pou sa kouzen. Ou konprann? Nou deja nan fanmi lan men gade jan w atache avè m men. Monchè m pap rete. Jan w wè m di w la, degaje w pou yon lòt fanm pou ranplase manzè pou pa pede panse tande. Mèsi pou vizit la. Depi w jwenn fanm nan, di m sa epi mwen m ap kontwole sa pou ou. M ap ede w jere sa. Mwen pa pwoblèm. Tèt frèt. Mèsi pou vizit la. Gade, m pran m pran sa pou ou pa pede tande. Ok baz, jere tout bagay. Ok. Lè m nan pwoblèm yo se li sèlman, sof li sèlman mwen ye. E se li menm k ap bat pou m al menm. E sa k fè m wè misye pran sou blòf la menm. Kounye a di m l ap ede m jwenn lòt. Men se pa sa m nan tèt mwen. Bon, m ap jere sa. E di met gason sou. E di Mwen. personal greed. Sa oo! Sou latè beni, gen bon moun, gen move moun. M fè eksperyans ak toulède. M te jwenn yon move moun, kounye a m jwenn yon bon move. Hein? Nèg la pa kite nou nan kay la. Li fout m deyò kareman. Li pa menm konn ki kote nou prale. Bon gade depi avan yè. Depi avan yè m ap dòmi m ap reve Betty. M pa ka tande Betty. M pa konn ki kote l ye. M pa gen telefòn. Bon. Men bon pwochen an pran m, li ban m yon ti kote m dòmi. Pou yon moun ba w yon ti kote pou w dòmi nan Pòtoprens, fò gade sa chè wi! Gade sa chè! Sa gade nèg la pati, li kite m fè ti travay nan lakou a la, m fè ti sekle, m vin ti chita la, m gentan fè ti manje m. M gentan manje la. Gen bon moun. Bon moun sa yo, yo mouri depi sou tan Jezi. Grenn sa gèlè potko fin mouri. Nan la m fè yon ti poz. M pral fè yon ti dòmi la, lè patwon an vini, pou l jwenn mwen gentan fin sekle ti jaden an nèt. Fin sekle ti jaden an nèt. Ti kòb sa yo te ban mwen la, m p ap fè lòt bagay avè l non. M ap voye l andeyò. Kounye a lè m voye l andeyò pou yo kapab achte kèk kochon kabrit pou mwen paske si m gen yon pwoblèm, pou yo ka rale yon de twa kochon pou yo vann. E fò yo ka rale yon de twa kochon pou yo vann. Nan m la, m ka nan Pòtoprens. Lè fini m pa gen anyen andeyò. Nan si yo mete m deyò nan Pòtoprens, pou m pral andeyò, pou m pa ka gen anyen andeyò. Non. M ap rele moun yo pou m di yo konsa pou yo achte 18 kochon pou mwen, 47 kabrit. Depi lè Bòs Pòl fin mouri an, Landy nan lari. Li pa wè kote pou l fè. Se Bòs Pòl ki te tout espwa l. Se Bòs Pòl ki te toujou ap ede l nan tout sa l gen bezwen. Lè l te bezwen al andeyò, se Bòs Pòl ki te konn ba li ti lajan pou l al wè fanmi yo andeyò. Men, Bòs Pòl vin arive mouri, li tou lage nan lari. Li pa gen kote pou l ale. Li pa gen rele, li pa gen reponn. Tout kote l frape, yo pa ouvè pou li. Landy vin ap pale, Èske mwen kapab al andeyò jan m ye la? Imajine w ou fin pase tout tan w travay, tout moun lakay ou gen espwa sou ou, yo konte sou ou. Epi. Epi lè yo fin achte yo, rès monnen epi yo kite l pou mwen. Paske m konn andeyò pa gen kouran, lè m rive pou m achte balèn. Hum! M ap tou ba yo kondiksyon an pou yo fè afè m byen pwòp, pou m pa nan pale anpil. Kounye a la pou w rive jwenn yo konsa. Poukisa Landy ap pale konsa? Se paske li t ap travay byen pwòp. Epi, se yon bon jou, li te vin rive, li pa wè moun ki ta pou peye l. Ebyen, depi lè sa a, Landy nan. Jan m di w la, yè mwen t ap rele m, m gen yon pakèt bagay m t ap regle, ou konnen. Bagay yo ti jan vin konplike nan moman la. M gen yon pakèt moun k ap travay avè m. E m gen de biznis tou. Fò m fè dokiman pou yo. Ou konprann? Sa fè ke m pa t ka pran apèl ou. Talè aprè m ap ba w yon ti somèy, m wè w t ap rele m. Wi, ou konnen m te gen randevou avè w jodi a, e sa k fè m t ap rele w. Men sa w te bliye sa wi. Cheri, m pa ka bliye w. Si ke w rele mwen m pa pran apèl ou, se ke m gen lòt bagay m ap regle, osinon m nan lari. Ou konprann? Sèl kote. Ok. Jis, e nou pa nan pale anpil, jan m te di w lan. Se yon moun ke m apresye anpil. Ou konprann? Ke m vle bò kote w. Ke m panse si w avè m, gen de bagay ou p ap manke. Lajan, machin ou, kay ou. Ke m prè pou ba w sekirite tou. A m gen moun k ap travay, m prè pou ba w sekirite, jis pou w alèz. Ok. Ki jan de travay ou fè menm ki fè w gen, ki fè w fin tout bagay sa yo? E, ou pa wè m te direktè labank tou. Ou konprann? M gen, kòmsi m gen antrepriz, m gen depo kola tou. Gen lòt moun k ap travay ladan l tou, kòm sekirite ladan l. Ok. M pa konnen èske kè w ouvè pou avè m. Ou konnen, ba ou pa nan pye m jalou. Ah bon. Kòm w ap pale ansanm avè m lontan, m pa gen pwoblèm non. Sa vle di ou prè pou avè m? Wi. Oh. Ki prèv ou ta renmen pou m sa? M pa gen pwòf jodi a. Pa gen pwòf jodi a? Aprè. Menm yon ti bo? Pa gen jodi a. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. E m pral depoze w nan mache pou kale. E si w konnen, m ap vini ba w kèk bagay m ap jere toujou. Tande? Ebyen ok. Nou ale baby. Monchè, tonton, pou m di w byen, kòm pati a se yon bon bagay wi. Men, sa k plis ban m pwoblèm nan, m te gentan abitye avè w twòp tonton pou m wè w prale la, ou kite m nan kay la la. Bon, madanm ou kanmenm, madanm ou ap la vre men. Frè Jean Pierre konnen depi lontan m di w m konsidere w kòm se pitit mwen. Depi lè manman w fin mouri an menm, konnen m pran w bagay mwen t responsab ou. Men jodi a m arive m ap pati, m ap kite w nan kay la avèk madanm mwen. M pa ta swete pou fè dezòd, ni rantre ta, ni fè l pale, paske madanm lan se yon moun ki soufri tansyon, li pa ka fè kòlè. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, m ap kite w la, se pran swen li kòmsi m te la. Ou wè sa m di w la? Wi. Epi, lè m retounen pou pa gen bouch pale. Bon, tonton depi kounya, m ka pwomèt ou pap gen anyen. Pap gen anyen. Paske, tonton, si pou m ta fè yon bagay, m konn kote m soti e m konn kote m vle ale. Mwen kwè nan ou tou. M konn kiyès ou ye, m konnen ou pap fè m wont. Mezanmi. Se sa k fè m pran inisyativ sa a pou m kite w nan kay la avèk mwen. Men tonton, kòm kote w prale a, kòm kote w prale a e pa lanfè k gen la, m plis kwè e paradi k gen kote w prale a. Kote w prale a, kòm e paradi k genyen, M kontan wi non boo men non boo tou m pa kontan paske wap kite m la e kòmsi m wè w ale nan paradi a ou kite m nan lanfè a. Non, okontrè ale m ale a, m prale m al travay pou m vin chèche w. Wi. M pa ka kite w isit. Oh m tap kontan. Peyi a deja pa bon deja, wè sa m di w la. Wi. Ti jèn yo ka alabri, ou konprann. Fò m al travay pou m vin chèche w. Enben tonton, kòm m pa konn kilè vòl la, m pa vle w pèdi. Kounya a, ban m al pran malèt la pou ou, pou m mete l wi. Men, chofè a poko vini non. Non, m rele misye. Chofè a misye nan wout la la. Antouka tonton, m ap sonje w anpil. M ap sonje w. Wè m gentan, depi kounya la, m gentan plis la wi tonton. M ap sonje w twòp. Non, m pa ka pa ale. Jodi a se yon jou pou m ale. M swete tout bagay, jan m eksplike w la, fè tout bagay o serye, epi lè m retounen pou nou pa nan pale ankò. Non, tout bagay ap pase byen, tonton, m pwomèt ou sa. Tout bagay ap pase byen. Enben, ban m al pran malèt la pou ou. Non, ou mèt pran malèt la pou mwen. Enben, oke, pa gen pwoblèm. Pandan w di bòs lan pa la papa. Konnen n gon zonbi k ap ba n pwoblèm menn. Yow, ou konnen depi lè n fin touye bòs Pòl la menn, zonbi sa kole nan dèyè nou la menn. Bòs la met kò l deyò pou l jere ba yo. Men m panse misye ap reyisi kou an wi. Paske bòs la pa timoun. Non, bòs la pa timoun de. Fò l jere sa. Bòs la fò ak son prezans men papa l pa timoun non menn. Monchè n chita la twòp tande papa. N fò kanpe nan li menn. N fò kanpe la menn. Petèt n a jwenn yon ti fanm k ap pase la papa. Sa monchè, vin bò isi menn. Nou kanpe la avèk nou. Chak nou kote nou pa ka rete menm kote. Non, nou pa ka rete menm kote men w ap nèg mwen. Vini monchè, ou pa ka kite m lwen konsa monchè. Vin kanpe la monchè, n pran plezi la tande papa. Yo, sa ou ti chòt ou la byen kanpe ba men nèg gen frèch. Kout bagay yo gen lajan. Bat la tou papa, nou konprann chòt li pa janm pase. Zòn sa m pa konprann li menm non. Genlè zòn sa zòn prezidansyèl li ye papa. Timoun pa pase. Yo ret dè baryè. Tonton, men malèt la wi. Pitit gason m, konnen depi lontan m konsidere w kòm se pitit gason m ou ye. Se pa kontan m kontan lefètke n ap pati. Men w konnen fò m pati. Jan m di w la, madanm nan sou tèt ou la. Pran plas mwen sèlman, pran plas mwen a yon limit wi papa. Wi o. Respekte mo. O tonton, m respekte sa tonton. Ok. Enben wi, pa gen pwoblèm non. Pa gen. Alon lavi sa. Sòlda pa konn ret nan lari pou tout tan sa non. Pral fè lè pou n lage talè tou papa. Gen bagay pou m jere men kyèl. Pase men lè bezwen kontwòl bèf sa menm. Pase m pa ka pran nouvèl li twò lontan. Afè banal sa di a pa konn ki sa. Sa misye koze? M kwè nan bòs mwen.